Pafwa w pa vle tande m. Sonje pawòl. Hey guys, jodi a m vin ansanm avèk yon lòt videyo pou nou. Jodi a m pral moutre nou kijan mwen kwit diri nwa, ok. Avan m kòmanse videyo an guys, m ap di nou tout mèsi. Mèsi pou tout moun ki branche ansanm avè m. Mèsi pou tout moun ki la ansanm avè m jiska prezan. M renmen nou tout guys, san nou menm vrèman vre, m pa t ap la kote m ye jodi an, ok. So, m pral moutre nou kisa m genyen pou m kwit diri an. Bon, sa se epis ayisyen. Epis ayisyen. Epi m gen yon magi kib. Epi sa se 2 magi nwa. Bon, m pa gen lwil djondjon la. M pa gen lwil djondjon an, so se sa k fè m ap itilize magi nwa lan. Epi m gen yon ti piman pike, ke m pike jiwòf ladan l. Sa se yon ti moso pwavwon vè avèk yon ti moso pwavwon wouj. Epi sa se yon ti ten. Sa se yon ti ten m mare pou m ka mete nan diri an, ok. Epi la m gen yon ti zonyon ke mwen rache pou m ka mete nan pwa a lè li ap fri. M pa konnen si tout moun fè manje menm jan ansanm avè m, but mwen menm se konsa m fè li. E m ta swete nou pa jije m paske tout moun diferan, yo fè manje yo diferan, ok. Sa se yon lèt kokoye. Sa se lèt kokoye m al mete ladan. Epi se avèk pwa sa guys, se avèk pwa sa m pral fè diri an. Pwa a gentan fin lave, so sa m pral fè la, m pral limen dife an epi pou m ka mete chodyè an cho, pou m ka mete lwil lan ladan, ok. Ann swiv ansanm avè m. Ok guys, la chodyè an byen cho, so m pral ajoute lwil lan. Ok, sa sifi. So, m ap tann lwil lan cho epi pou m ka mete epis lan, ok? Ok guys, kounya lwil la byen cho, kisa m fè avan m mete epis lan? Avan m mete epis lan, mwen mete yon ti sèl fre ladan l. Tou piti. Mwen menm se konsa m fè li. So, ou ka chwazi pa fè l, but mwen menm se konsa m fè l. So, sa m pral fè la, kounya la, m pral ajoute epis lan, ok? Ok. La ou k ap gade ou wè epis lan byen fri. M pa renmen lè epis mwen boule. Lè l boule twò brile epi l ka bay manje a move gou. So kounya la sa m pral fè, m pral ajoute pwa. Guys, m renmen anpil pwa nan diri mwen. M renmen anpil, anpil, anpil pwa nan diri mwen. E ankò m ap di nou tout moun fè manje yo diferan, ok? So pa jije m pou kouman mwen menm mwen fè pa m nan. Tout moun fè manje yo diferan. Ok. So la m pral kite l pou l, m pral kite li pou l, pou pwa a fon ti bouyi. M ap mete yon piman ladan l. Epi m mete ti ten an. Epi sa m pral fè, m pral mete ti kal bè ladan l. Ok, m mete yon ti bè. Guys, m manke bliye zonyon an. Epi m mete ti zonyon an ladan l. Pou l ka kwit. So, sa m pral kouvri chodyè an epi pou m kite pwa a pou l kwit, ok? Guys, la nou ka gade ke pwa ap byen bouyi la. So, sa m pral fè la kounya la, m pral ajoute magi sa ladan, koz m bezwen pou l bouyi ladan, epi pou l ka kwit. Ok? Pou l ka kwit avè l. Gen moun ki pran yo, yo mete yo nan dlo, yo mete yo nan dlo, epi yo pran dlo an, yo vide nan diri an. Donk mwen menm se konsa m fè l. M mete l nan gras mwen paske m vle pou magi an kwit, pou l pa genyen gou magi an. So, nou ka wè la l kòmanse ap chanje koulè. Li kòmanse ap chanje koulè. So, m pral kite l pou l fin fonn nèt. Pou magi an fin fonn nan pwa a. Epi m ap retounen. Ok, guys? Ok, guys. Kòm nou ka wè la. Magi an fonn nan pwa a. Li fè l nwa, byen nwa. So, kounye a, sa m pral fè la, sorry pou chalè an. Sa m pral fè la, m pral ajoute dlo kokoye an, ok? Men dlo kokoye an, m pral ajoute dlo kokoye an. Ok. Ankò, pa jije m, guys, paske tout moun fè manje diferan. Mwen menm se konsa, mwen menm mwen fè diri nwa mwen, ok? Byen ke m pa jwenn vrèman djondjon an. So ti magi an ap pase, ok? So la m pral kite l bouyi. M pral kite l bouyi, m ap mete ti pwavon vè lan. M mete ti wouj lan ladan. Epi sa m ap fè, m ap mete magi an, ok? Timoun, si nou pran sant ten an k ap monte nan diri san la, se tèt chaje. So m ap kite l fè yon ti bouyi tou piti. Epi m ka ajoute dlo diri an, ok? M ka mete dlo pou diri an. M kite l pou l ka fè yon ti bouyi tou piti. Ok guys, jan n ap gade an la, dlo kokoye an li menm li fin bouyi nan pwa a. M sorry nou pa ka wè byen paske chalè. Chalè an ap bay nan bagay nan kamera. So sa m pral fè la kounye a m pral ajoute yon ti dlo, ok. M met yon ti dlo. Ok, dlo sa sifi. Wi. Yeah, dlo sa sifi, m pa fè anpil wi. Ok. So, kounye a la, m ajoute lòt piman m te pike an, ok. Kòm m te gentan mete bè, lè pwa t ap fri, m ap jis mete yon ti kal bè tou piti ankò. Tou piti, m mete yon ti kal bè. Epi, m ap kite l bouyi. M ap kite l bouyi epi m ka goute sèl lan ladan l, ok. So, ann rete avè m, guys. Wi, so, sa se diri an, diri an fin lave. Guys, sa se diri basmati, yon bon jan diri li ye. Bon, bon jan diri. So, m mete diri an. Ok. M pa tèlman brase l anpil. Ok. So, m mete diri an. M te fin lave diri an. M lave tout. M lave l byen lave. So, m mete li kounya la. M pral kite l. Yeah, jan m t ap di an, so m pral kite diri an pou l bouyi, pou l sèch, epi pou m ka toufe li, ok? Ok guys, sa se diri an. Kounye a li fin seche. Nou ka wè tout bagay yo anlè l la. Sa se piman pike an, m te pike an. Ti pwavron wouj, ti pwavron vè lan. So kounye a la, sa m pral fè la guys, m pral mete tèt chodyè a sou li. Dèfwa m konn mete sachè sou yo. Men jodi a m pa mete sachè, m ap jis toufe l konsa paske m kwè li ap kwit. So m pral mete tèt chodyè an sou li pou l ka kwit. Epi lè l kwit, m ap montre nou kijan mwen sèvi l, avèk kisa m sèvi l, ok? Ok, guys. M pral dekouvri diri an. E vwala, sa se rezilta final lan. Se konsa diri a sanble. Li pa pat. Mwen menm se konsa m renmen diri, m renmen diri m grennen. Gade. Gade. Konsa m renmen diri mwen. So, sa m pral fè la, m pral drese li. So, m pral montre nou avèk kisa mwen sèvi li, ok? Diri a vrèman bon, guys. Lè m di nou bon an, bon. See? Vrèman bon. Diri sa se yon bon diri li ye, diri basmati. Vrèman bon diri e li vrèman bon pou nou tou. So, m pral montre nou kijan mwen sèvi li, ok? Ok guys, jan n ap gade an la, sa se rezilta final lan. Se konsa mwen sèvi diri an. Sa se yon ti sòs turkey tou piti mwen te fè. So, se rezilta final lan. M pral byen pase la guys. Si ke w te renmen ti videyo an, pa bliye, ban m yon like, pataje l ak yon moun ou panse ki ap bezwen l, epi kite yon ti kòmantè anba videyo an pou di m kisa ou te renmen, kisa ou pa t renmen, ok? Sa se rezilta final lan guys. Nan lòt videyo, ok? Bye, à la prochaine.